M ap site non Widiana. Nou mèt screen mwen, screen mwen. Widiana konnen li pa bezwen Junior. Widiana toujou renmen nèg li an k avè l Ayiti an. Li di l kite a nèg la, l pa kite a nèg la. Yo ka fè ti diskisyon yo, ti bagay yo, yo aranje vi yo antre de. Paske m konnen pandan Widiana kay dam nan, l toujou ap rele nèg la nan apèl video, l ap ba l plezi nan telefòn, se bagay m konnen. Ou di w kite a nèg la, ou pa kite a nèg la. Ou toujou renmen nèg ou k ann Ayiti. Ou vin nan yon peyi, ou vle estab pou fè mari w vin jwenn ou. M pa di w pa konyen a Junior, w ap konyen a Junior an kachèt. Men w pa sipoze konyen avè l ou fè l arive kite a madanm ni. Pa bay moun nan manti lè nou pa renmen. But ou konnen fi a renmen mari l, mesye a renmen madanm ni. Ou ka plimen, stop vi ou di Junior konn sak pase, e m bezwen yon kay wi, ede m chache kay lan, m pa konn anyen isi se ou k pou mache avè m pou m konn zòn yo, e jere sa, ede m chache kote pou m stab pou m rete pou m fè nèg mwen vin jwenn mwen. Ok. Ou pa ka pran pòz wap fè entèvyou wap vin di konsa w se Dieu? Why? Kòman se Bondye w li ye a? E dam nan li menm li fè 2 timoun avèl la, sa li ye pou dam nan? Sa li ye pou dam nan? Fò, timoun se pa bagay ki gen jwèt ladan. Timoun yo pral soufri sou sen w, yo pral leve san papa, yo pap manje jan yo te konn manje an, kè yo pap kontan paske lè yon fwaye 2 moun tap viv yo tap leve timoun yo, pa papa a vin ale, manman an vin rete pou kont li, se yon bòpè ki pral adopte timoun yo. Bagay yo pap janm menm jan. Fòk nou pran vi nou oserye pou nou fè vi pa nou, pou nou chache fwaye pa nou. Chache moun ki nan stil nou, moun kap pran nou jan nou chawony lan. On moun ou ka chawony, ou fè tout chawony ou, men lè pou etabli vi w la, fòk nou serye sou sa. M pa bloke Widiana non, m pap swiv Widiana, Widiana still toujou ap swiv mwen, pou yo ka konnen se bòz, manzè toujou ap swiv mwen, men menm depi jou a m te fè pòs mwen an, m te tou deswiv bitch lan, paske m pa nan kaka a bitch kap vin fè malerèz soufri sou sen w. M pa nan rans avèk moun kap fè moun soufri sou sen yo. Ok. E sak fè m deswiv Widiana sou Instagram. M pat gen anyen ansanm avèk Widiana. Widiana se li menm ki te anba anbasadris shop mwen. M jis poze sou Widiana paske m wè son ti pitit ki genlè gon fèy ki pèdi nan tèt li. M poze m pa pale a Widiana. M jis m deswiv li depi lè m konn bagay sa. Satan wouch! Bagay sa yo mwen m pa bezwen yo bò kote m mwen menm m retire m deswiv Widiana. Widiana still toujou ap swiv mwen. Sa se pou sousou l lap swiv mwen, mwen m pap swiv Widiana. Se pou sa m pral swiv on moun ki pap pote anyen serye. Gon lòt chawony ki di konsa, Chawony santi, on moun, on fake page ki rele Chawony santi ki di konsa bouzen rayi bouzen. Gen bouzen, m pa gen pwoblèm paske w di m bouzen non, m son bouzen eklere. Si m pral konyen avèk on nèg, m pral nan otèl, m pap konyen sou menm kabann avèk madanm nèg lan. M son bouzen eklere. Widiana gen pou l leve level la. Lè Widiana leve nivo a, l leve level la, pa gen moun k ap vin site non Widiana. Lè yon moun pran 5 an, 6 an pou l ranje yon fwaye, pou l fè 2 pitit avèk yon gason, ou vini nan yon semèn ou kraze l, ou konnen l fasil? Li pa fasil. Li pa fasil ditou, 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 ditou. Fòk nou respekte sa. Se yon fake page k ap ranse, ban m bloke l. M pral bloke w cheri. M pral bloke w. Paske mwen menm, depi se fake page ou ye, m bloke w. Se sèl vi sa m aprann ou, m ap jis bloke w. Ou wè lè w pa malerèz, ou gen 2 telefòn. Ou ka bloke moun nan nan lòt la. Ok? Ok. Ban m gade si gon moun ki di yon bagay ke m pa renmen, ki pa mache nan sans mwen. Pou m screen ou, apre sa pou m bloke w. Ok. Se konsa m ye mwen menm. Se konsa. M pa gen pwoblèm pou moun nan bouzen, sa vi moun nan, moun nan fè sa l vle ansanm a vi l. Sa vi moun enterese m? Vi moun pa enterese m. M pa. pa gen pwoblèm a moun nan ki kouche avèk moun li vle, sa pou m fè pou moun nan? Èske pou sa m pral veye vi yon moun? Pwoblèm mwen genyen, se paske fi a bezwen fè bagay la tounen yon bòz, l ap di se bòz li ye. Manti l pa bòz. Li pa bòz, pa bay manti. Nou ou jis ap fè fi an pè w, fè manti, ba l presyon, di nou ka sesi, nou ka sela. Si l pale, n ap fè l sesi, n ap fè l sela. Non! Lè nou fè yon bagay, kanpe dèyè l, ou gen kran pou pran mari moun, kanpe dèyè l. Kanpe dèyè sa w fè a. Ok? E tout gason ka tante. Si w vin w ap pull up sou bwa nèg lan. Ou gon jan w ka pull up ou Diana. M konnen w ka pull up paske w gon bèl bout koko. Ou gon jan w ap pull up sou bwa nèg lan. Nèg lan ka pran feeling nan ou, l pran tiz nan ou, men l p ap janm bliye timoun yo. Li p ap janm bliye pitit li. Sèl sa m vle w fè, kounya kòm ou fin pran nèg la nan men tifi an, toujou achte daypè, achte lèt, achte rad bebe, toujou pase wè timoun yo, pote ti bagay pou yo, paske se ou menm ki dezyèm manman. Se ou menm ki dezyèm manman. Paske si manman an mouri, nòmalman se ou y ap bay timoun yo, paske se ou k marenn. Se makomè w. M ka konnen ou renmen bwa monkonpè w, ou souse bwa monkonpè w, ou adore bwa monkonpè w, monkonpè w se di w li ye kounya. Kounya w ap pran reskonsablite w lè timoun yo bezwen lèt, w ap pran ti kòb YouTube ou an, w achte lèt bay timoun yo avèk daypè. Paske si w renmen bwa papa w, ou sipoze renmen timoun yo. Kot sa m pa ka di la? E lè w wè m fin fè yon bagay mwen, m fin di yon bagay, m kanpe dèyè l wi. Tout sa k vin apre yo mwen menm m ap pran yo. Paske mwen m pa janm pè moun. Tout fucking moun k ap di se bòz lan, m konnen se pa bòz. Aprè m al nan tounaj, fi a ap kriye devan m, m oblije tou pa pran tounaj lan paske sa fè m mal. M s on jèn tou, sa te ka rive m paske m renmen zanmi. M renmen zanmi, sa te ka rive m. Men lè m wè dam nan ap kriye devan m, mwen vrèman tris, m ale, m pa pran tounaj la. Pou moun k ap di se bòz lan, li pa bòz. Depi nou kilè nou konn wè m konn ap fè bòz, m konn antre nan afè moun. Premye fwa m wè Jessica Ti Tèktèk, se nan yon tounaj m ale. Dam nan tèlman akeyi m byen, m di waw. Fè foto ansanm avè m. Ou konprann? Fè foto ansanm avè m. Mari Jessica Ti Tèktèk gen foli atis. Li bezwen hit san lè l poko rive. Li jwenn Widiana, Widiana ka fè l popilè, ka fè l hit. Li tou pran ling nan dèyè nan bouda Widiana, men se pa renmen l renmen Widiana. Pa gen youn ki renmen lòt. Mesye an toujou nan yon ling pou l pwofite, pou l gen yon ti viziblite, pou l gen moun k ap gade l. Men l te sipoze mete madanm ni alèz pou l te di madanm ni konsa, Cheri, Widiana ap ban m koko, l ap fè moun rekonèt mwen, kite m pwofite. Kot sa? Misye manke jènjan. Woy, fò m pale a Junior, Junior manke jènjan. Oh, gade jan Junior pral fè m lave bouda l nan live lan. Ou manke jènjan. Ou bezwen atis, ou bezwen gen anpil moun k ap swiv ou. W ap di madanm ou konsa, Bebe, ou konnen, si nou gen yon chanèl YouTube k ap ba nou kòb e m ap travay pou m okipe timoun yo. Paske mwen menm depi lontan m te reve atis, kòm Widiana bezwen m pou m plimen l, kite m plimen Widiana epi m ap jwenn popilarite, epi tou kite l mache, met madanm ou alèz, met madanm ou klè pou madanm ou, pou tèt madanm ou ka tèt frèt. Non! Ou annik antre nan bòbòt Widiana, bòbòt Widiana fè w bliye madanm ou. Non! Diva Mimi, Djoulou vrèman raz. Gade madam, si w pa ka gat live mwen an, bloke tèt ou sot nan live mwen an pou m pa lave bouda w. Ok? M vrèman raz. Ou menm jan w sansib pou nèg ou a, a nèg ou fiyanse a la, yon fanm ta vin pran l nan men w. Ou t ap poze konsa, e pa kriye w ta pral kriye, hii, hii. Ap vin di m vrèman raz. Si se gwo koko k nan bouda Widiana w renmen pou souse l, prive Widiana al fè l avè l cheri. Ok? Pa vin reekri anba live mwen ap di m raz. Apre live mwen m ka bèdè bloke w mwen menm. M pa nan kaka. M pa gen figi kenn moun m ap achte. Ap vin di m raz. E tèlman nou sousou wi lè yon moun fè yon kaka nou pa ka kanpe moun nou di kaka l fè a pou l anmase pye l. Nou toujou ap ankouraje moun fè kaka. Ou pa wè nou tèlman ap ankouraje moun fè kaka, chak lè m fè kaka yo m di kaka yo nou pataje kaka yo. Anhan. Lè m fè bon bagay yo nou pa gade yo kounya lè m fè kaka yo se kaka yo nou gade se kaka yo m ba nou. Wap vin di m raz nan kisa m raz nan. Oh oh. Nou pa konnen Ayiti depi w nan mari moun yo ka ranje nèg lan yo touye w. Oh oh. Pou moun pase mizè, kòmsi wap asepte w fè 2 pitit avèk on nèg ou pase mizè avèk nèg la ou soti lwen ansanm avèl, pou on moun sòti poul pran lanmou pou timoun yo paka manje yo paka bwè lèt moun nan paka jwenn kote poul dòmi, ap pase mizè wap pran lanmou on moun? Oh oh. Gade al chache w tou fènwa w gouye tande pa nève m. Gon moun ki site non Archita, on sèten de Archita. Poukisa nan grad atis mwen ye la pou nap site non moun sa yo pou nou detounen yo nan wout yo? Nan grad atis mwen rive la a, sa map fè? Poukisa nou oblije ap site de non moun ki pa sipoze la? Nou pa ka ap konpare atis avèk on moun ki pa atis. Kiyès ki Archita? Gon moun ki di Djoulie anvi tete krèk a Widiana. Mwen pa wè banm di w menm si m tap kole krèk m pa tap ka kole krèk a.